Tann dat misye mete m ap siveye Willy la menn, misye antre yon fanm aprè l pa janm tounen. Hey! Tèt chaje menn, sa k ap pase konsa? Ou pa frape pòt la menm. Ki pòt m bezwen frape sa menm? Ki pòt m bezwen frape pou frape sa menm? M pa vin fè moun yo kouri la. Sa k genyen ankò menm? Madanm mwen yo di k antre nan kay sa la baz. Madanm ou? Wi. Kiyès ki di w sa? Bon, se la w rete menm. Kòman l antre? A ki kòman l antre? A moun oubyen kòman? Madanm mwen m ap tann la wi, rantre avè yon nèg la yo di m baz. Di lakay ou la. Mwen pa patnè m wi, yon moun ta rantre avè, madanm ou ta rantre avèk yon moun la m pa t ap di w sa, men se pa mwen ki t ap rele w pou di w sa. Epi si pa t la, kòman lè m pa t nan pòt la ou t ap gentan di. Men ban m di w, e si toutfwa pou, ok, madanm ou ta rantre a yon nèg, kisa w t ap fè la ou menm ou vin. Vin pran madanm mwen baz. Hein? Vin pran madanm mwen. Ok, bon, madanm ou a yon, ok, pa egzanp, madanm ou a yon nèg, kounye a w annik vin pran l, aprè sa w ap fè avè l? Vin pran madanm mwen baz. E nèg la li menm? Gen bagay wi la. Mwen kontan. Se byen pase. Epi bagay la nòmal wi. Bon ti bagay. Te gen pwovizyon, gen machandiz, gen SMS, gen frinay. Kilè m ap jwenn yon bagay konsa? Lovely chérie. Sa w gen la? Sa w gen monchè? Mwen di w, sa w gen monchè? Pigo, pigo. Kiyès ou ye? Oh! M lakay mwen, misye. Lakay ou? La se sa e kay mwen blòdè. La baz, ou gon bagay ki pa pou ou anndan la. Se vre? Wi. Tann mwen m a reponn fini mèt lan. Tande, tande. Cheri konn konba. Ann ale, ann ale. Wi. Apa w pran fanm nan vre menn? M pa pran fanm nan. E nèg la li menm? Nèg la prèt ap plimen baz. M pa pral a madanm mwen. Letènèl m pa manje pye moun Letènèl Sa m fè moun yo Letènèl Emi l ap kite m nan kè Letènèl.